pa pale, bwòdè, men sa fè m renmen vini la, kòmsi nan ti espas sa la. Se yon ti espas ki trankil, se yon bèl ti espas ki pa gen okenn moun k ap fè bri, bagay sa yo. Isi a, bagay slow. Bagay slow li ye, nou konprann, bagay slow. A, kote mwen bwè gwòg mwen, wè sa. Ou pa bezwen di m anyen ankò. M konnen w renmen ti gwòg ou depi lontan. M konnen w renmen ti gwòg ou menm. M renmen sa anpil, bwòdè. Donk, monchè, ou wè la jodi a, nan lè sa la, gen yon seri, gen de jèn medam mwen toujou wè ki konn ap pase moute nan zòn nan la, bwòdè. De bèl ti bagay, bwòdè. Li gen youn nan yo men son wouj, yon ti grimèl wouj. Baz, m renmen manzè amò brother, m amò. Men, m ap pale avè l lontan menn. Li pa dakò. Tèt frèt, tèt frèt. Li pa dakò. Wè la si n ap pase la, m konnen ki nèg ou ye, ou pral wè se ou pou ki ale. Depi n ap pase la, e mwen k ap. Bon, e pou sa m ko, e pou sa m tchoko la. E vre? Kòman, kòman sa? A bon, ou di gen de ti moun pral pase la, m gentan tchoko la menn, m gentan konnen. W ap gen youn nan yo? M ap gen youn ladan yo. Non, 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 bagay yo pa konsa, bagay yo pa konsa. Bagay yo pa konsa. Ou konnen m pi jèn jan pase w monchè. Sa vle di, si tankou de medam ap pase la, ti wouj la m te gentan ap koze avè l deja, si m ale, lòt la k ap vini ankò, m ka. Nou pa gen pwoblèm, ou mèt rele, ou mèt rele, ou mèt rele sa k ap vini an. Nou pa gen pwoblèm, si gen yon lòt jèn ki pase, m ap rele l tou. Non, monchè, pou ou, non, e mwen k ap pale a toule de, monchè, m pi jèn jan pase w, monchè, m pa renmen sa avè w vre non, men, ah, se pwoblèm sa m toujou gen ansanm avè w, brother, ah, monchè. Monchè, gade, m p ap ba w manti. Ou wè si m ta ba w madichon? Si m pran madichon, madichon an ka rive sou ou. Lè yon fanm touye w, yo ka di e mwen k koz. M p ap ba w madichon. Ah, konsi w ap ban m madichon kounye a pou nan medam yo, pou medam yo tiye m? Pou yo kraze w, touye. Kraze, monchè. Ay, pou pa sispann pran, pou pa sispann pran kou. Enhen, a vle di si tankou yo ban m yon kou m mouri, m ap sispann pran kou. Men si tankou chak lè yo ban m yon jibwa, m a bay. Chak jou yo ban m yon jibwa. Pa kon badman nou ye, non badman nou ye. Antouka brother nou pap diskite pou fanm. Tou senpleman, ou deja konnen se brother m ou ye deja. Ou konprann? Pa gen danje non. One love, one love, one love. Yeah, n ap poze nou la pou nou wè kòman sa ye. Ou konprann? N ap poze nou la. Ou pa, yo, gade pou wè, voye je w la menm pou yon ti espas menm. Sèl ti bagay brother. Ou konprann sa m di w la menm? Ay. Sa n ap gade la pou nou wè sa n ap fè menm. Apa m poze m konsa la, m gen konsa sa nan tèt mwen. Non, tout moun konn. Yo men. Polis m ye. Yo tou pa konnen se polis yo men. Polis m ye. One love wi brother, one love wi man. Yo man. M toujou sou menm tou wi. Chè man. Bagay nòmal brother. Bagay nòmal man. Manzè ap fè m soufri man. Sa fè lontan m ap pale a manzè man. Manzè ap fè m soufri. Men lè m di sa blan moun. Blan. Wa di son dominikèn man. Bèl. Ah monchè non. Ou konnen m pa renmen, ou konnen m pa renmen vye moun lèd. Ah monchè, bon non monchè. Sa vle di jan w di la brother. Ann kanpe, ale nou chita la lontan. N ap siveye. Ou wè kote nou chita la, gen ase, pandan nou chita la gen ase mare nou mare, manzè dwa vini la, nou kanpe pou nou delache kò nou. M ap siveye w, m ap siveye w la. M konnen sa, m konnen se vye rat ou ye. Pa gen danje non. Pa gen danje brother, pa gen danje. Chaje. Fale. Ey, yon bèl ti ledi ap vini la menm, mesi mesi. Sèl gen moun wi. Ti zanmi? Hola. Hola. Ban m yon minit silvouplè. M konnen w t ap rele m wi. Sa k fè w gentan imajine ke m t ap rele w? Bon, sa k di m se lè w rele m, m konnen w t ap rele m. Mwen pa vle mal non, e ou menm? Ebyen. Ou konnen ke fòk mwen rele w paske ata toutotan ke m poko ka jwenn yon repons. Ou tounen sou menm dosye sa ankò? Fò m tounen ladan l paske sa m ap viv la se yon reyalite li ye. Paske si m renmen w m pa ka kache santiman m, m pa ka rete ap soufri epi m renmen w, chak lè m wè w m di w sa donk ou toujou pase nan plezi donk m konnen sa petèt moun mwen renmen an genlè se pa li k renmen m men tou senpleman m vle ou ban m yon chans pou m antre nan kè w, m vle w ban m yon chans e wè m pwomèt ou si w ta va ban m yon chans pou sa ta va fèt. M rete kwè apre, m rete kwè apre ou menm genlè m ap tou mete final nan renmen pa m nan. Paske genlè se ou menm sèl m ap renmen, m p ap renmen yon lòt moun ankò. Ou pa gen madanm? M pa gen madanm, m pa gen pitit, m pa gen mennaj. Sèl. Paske m konnen ou pral poze m tout kesyon sa yo, m toujou sa. Men m son moun ki. Wè m bliye salye w. Hola, hola, hola. Ay, ay bon patnè m wi. Big patnè m wi. Pou lavi, pou lavi. Yep. Wè l fè l pou lavi. Yeah. Ok. Donk, cheri franchman, m pa, si gen yon mo ki pi enpòtan ke renmen, si gen yon mo ki pi enpòtan m te ka itilize pou m ta va di w kòman, konbyen m santi m pou ou, se li m ta va di w. Donk, franchman, m pa gen anyen m ta di. Sa w vle menm, sa w vle menm finalman. Cheri, mete final, mete final nan soufrans lanmou mwen menm avè w. Li sèt. Ok. Kòm w ap pale avè m lontan. Ok. M t ap swiv ou tou. M pa konnen pi devan kisa m a jwenn. Donk, mwen pwomèt ou, mwen pwomèt ou, ou p ap jwenn anyen kòm yon move rekonpans. M ta swete w pa fè m soufri. Non, m p ap fè w soufri cheri, paske imajine w, pou m ta va gen tout tan sa ap pase mizè ap pale avèk ou, epi pandansetan ou ta va chwazi renmen avè m nan, pou m ta va chwazi fè w soufri pou sa? Nan moman an, nan sans lan? Non, pa gen bagay konsa cheri. Dakò? Dakò. Ok cheri, dakò? Je t'aime. Donk, m ap rele w cheri, dakò? Ebyen ok, n ap pale. Ça va? Je t'aime. Je t'aime aussi. Merci. Chaje. Moun la, sou mwen. Non, monchè, yo, men, yo, men, sa m ap di w la. Mwen ta fè m soufri lontan, brother. Mwen ta fè m soufri lontan. Ou wè la, si m pa t vin chita la jodi a, m pa t ap jwenn chans sa, brother. M pa t ap jwenn chans sa. Yo. Ou pa gen madanm? Ou pa gen madanm? Pwoblèm nan gavo la, man. Se ou, e ou avè m ki konnen sa, man. Bon, kounye a la, apèn moun nan fèk vire la, bon, si m tande, man. Wow, man. Ba, chanje chak mache m mache avè w. 10 fwa m pase, ou 10 fwa m pase ou rele m. Gade, mwen te tande papa, m pa p ba w manti, jou m ta wè w pou yon bra. Yo, w ap ban m madichon. Yo, l fè l. W ap ban m madichon, brother. Bon, e zanmi m ou ye, man. Non, zanmi nou ye. E zanmi m ou ye, man. Lè w ap pran patwon, m ap avè w. Lè w ap pran bra, m ap avè w. A, e tou kounye a w ap ban m madichon pou medam yo, pou yo bat mwen. E pa madichon, e patnè, patnè. Pa gen danje, non. Patnè. Ou wè l fè l, ou wè l fè l, ou wè l fè l la. Ya, ya. Pa gen danje, non, brother. Ebyen, donk, jan m te di w la, man, m ap pase kote patnè m nan lòt bò an, epi, ke pase gen, yo, pita, n ap tounen nan menm pozisyon ankò. La. Ah, non, m pa ka tounen pita. Sa w wè si nou ta va tounen dimanch? Ah, nou pa gen pwoblèm. Oh, nou la. N ap kwaze dimanch? Nou la, nou la. Pa gen pwoblèm. Nou la dimanch. Ya. Ok, n ap pale, brother. Ya, n ap pale, monchè. One love. Ya, ya. Yes, sir, yes, sir. Man, pale misye, misye di m dimanch n ap wè, man. Misye di m dimanch n ap wè. Bon, jodi a, jodi, men gad ki lè l ye, man. M gen inèdtan chita la, m pa ka wè misye. Sa m ap fè? M ap leve la, paske m toujou sou men m. Toujou sou men m, man. Paske chak fwa m ki pase la, misye rele m. M p ap di l anyen. Yo, patnè pa m. Ah, bon, m sou teren an la, man. M ap tann ou, m pa ka wè w, man. Ah, m poze m la, man. Fò ta wè sou mwen kounya la, eh. Ah, ya, ya, nou pa gen pwoblèm, monchè, nou pa gen pwoblèm. Ya, yon fwa l ye. M ap tann ou, wi, man, m ap tann ou. Yon sèl bagay, sa w te fè avanse a, piga w fè l ankò non, man. Chak fwa m ki pase, misye ap rele l. Ah, ou gentan konn kisa, man. Ya, ya, m ap tann ou. Ciao. Ye, brother. M fèk rele w la, m ta pral rele w ankò. Mwen vle kraze telefòn nan avèk apèl, men. Non, monchè, m ta pral rele w ankò. Ah, monchè. Ou konnen, brother, nou poze, men. Chaje, papa. Kòman bagay ye, papa? Ah, monchè, m gen inèdtan chita la. Mwen vle kraze telefòn nan avèk apèl, men. Tout bon, wi. Sa ka fèt, men, sa ka fèt. Konsa, men, mwen, nèg serye m ye, papa. Non, mwen, se sa anpil, men. Sa fè m anpil respè, men. Anpil respè, anpil respè. Serye, serye. Pa gen danje, brother. Ya, ya. Monchè, jan m te di w la, brother, kòman semèn nan te ye pou mwen? Tout bagay anfòm? Monchè, tout bagay anfòm. Nou poze, yon sèl bagay, kafe a nou, nou va tire atè. M konnen sa. Yo, sa fè w met afè konsa menm? Bon, ou konnen e li menm ki grandi bab mwen. Sa vre pa la vre menm. E li grandi bab mwen. Tafya grandi bab ou. Non, tafya, tafya, tafya. Monchè, donk, yo, m ap byen pase, wi. M ap byen pase, monchè. M konn sa. M ap byen pase a ti grimèl la, brother. Tout bon. Byen pase. Epi, m sonje, lòt jou ou pase, ou te di m yon bagay, ou te di m konsa, wi, si m pa gen madanm, piga lè m ap pale a manzè, menn. Pou pale koze bagay sa, brother. Men nan tèt ou w ap byen pase, mwen m ap mal pase. Non, monchè, ou pral byen pase tou. M ap dòmi nan nwit, se konsa m dòmi. W ap byen di m anyen, non? Fè l pou wè. Non, w pa bezwen fè, w pa bezwen fè. M te kale, konsa m dòmi. Antouka, brother, antouka, wè la, kote nou ye la, pa gen anyen pou ki di w avan n ale la, nou pa jwenn yon ti gengenn ankò. Tout bon, wi. Ah, monchè. Pa gen anyen pou ki di w la. M gen eksperyans la. Antouka, men, an nou just poze nou la toujou. An nou just poze nou la toujou paske e la ou toujou ap pase, men, m ap ba w grenn pa grenn. Non, n ap pran yo. Monchè, kite sa yo pou mwen, brother, man. Kite sa yo pou mwen. Ya, pa gen pwoblèm. Kite sa yo pou mwen. Pa gen pwoblèm. Kite sa yo pou mwen. Demwazèl? Kòman w ye? Anfòm. Mwen byen. Donk, mwen te kwè ou wè kiyès k ap pale avèk ou an. Se pa vre? Wi, mwen kiyès. Donk, sa fè lontan depi m ap pale avè w, m ap koutize w, malerezman, ou chwazi fè m soufri. M pa konn poukisa ou chwazi fè sa, m pa konnen pou ki rezon. Donk, m santi m pa ka soufri ankò, se yon dènye jou. Pou mwen menm, m santi ke se yon dènye jou jodi an ye, si m pa jwenn repons nan men w, e yon repons pozitif nan men w, genlè ke m ap mouri paske m pa ka tann ankò, m pa ka sipòte ankò. Se vre? Wi, jan w wè m di w la, wi, paske imajine w, chak fwa m ap pale avè w, chak sa m di w, ou pa janm rete kwè, ou pa janm panse sa m di w an se reyalite. Donk, m rive nan yon moman la, m santi m pa kapab ankò. Donk, m vle remèt kè m a ou menm, fòk ou di m èske, kisa m dwe fè pou m genyen w, kisa m dwe fè? Kisa w dwe fè? Yon moun tankou w, ou pa gen madanm? Non, non, cheri, m pa gen madanm. Kòman ou fè pa gen madanm? M pa gen pitit e m pa gen mennaj. E m rete kwè si gen pou madanm, se ou menm ki pral madanm mwen. Paske apre m fin gen ou, fò m marye avè w. E vre? Wi. Gwosè pwomès sa fè m. Egzakteman, paske mwen, monchè. Kounye a e si apre m vin tande w gen madanm, sa k ap fèt? Donk, m pa gen rezon m ta ka ba w manti. Sa fè lontan m ap pale avè w, pa vre? Men si m te gen madanm, m t ap just mete w alèz, ok. M pa t ap, si m te gen madanm, m pa t ap arive renmen yon lòt moun ankò. Paske m pa gen de kè, se yon sèl kè m gen. E sa k fè w wè apre m fin gen w, m p ap gen, m p ap chwazi fè okenn chwa ankò paske sa m te chèche a, m gentan jwenn li. Alò nòmalman, mwen menm sèl, m ap viv mwen sèl, m bezwen moun pou akonpanye m. Apre m fin jwenn moun pou akonpanye m lan, epi tout bagay ok. Tout gason gon sèl pawòl. Nou pa gen lòt moun, yo pa sesi, nou pa gen pitit, nou pa gen sela. Apre sa, m ap tande w te gon pitit deyò, manman l lòt bò, ou Ayiti. Non, e pa sa, e pa sa, e pa sa, e pa sa. Reyalite a fòk m di l. Si m pa genyen, m pa gen dwa di m wi m genyen, ou konprann? Ok, ok. Donk, di m sou ki pwen w kanpe avè m jodi a non. Enben, pa gen pwoblèm. Donk, ou chwazi retire m nan soufrans lan jodi a? Wi, m chwazi retire w ladan. Waw, mèsi anpil wi. Dakò? Men n ap pale wi. Dakò cheri. Orevwa. Orevwa. M kenbe wi nou pale non. Paske m pral ale, epi tou nou rankontre depi lòt bò, mwen konnen te gen moun ki t ap, ki te nan wout la, nou pa t vle pale. Kòman w ye menm? Ah, mwen la, m poze. E ou menm kòman w ye? Mwen byen. E mennaj la, di m non. L ap byen pase. Ou konnen l ap byen pase. Mennaj la anfòm. E ou menm kòman mennaj ou ye? Li trè byen, li anfòm. Mezanmi. E mwen, don deyò, tèlman kontan. Mennaj mwen sou kè m. W ap byen pase, manman. Ay wi, mennaj mwen sou kè m, m ap byen pase. Kòman mennaj ou a ye menm? Li byen, li anfòm. E ou menm? Ah, dat m pa janm wè w, sa k pase, di m non. Ou konnen, m la, m ap swiv. Ok. Li byen. Men kòman ye mennaj la, kòman l ye? Ah, pitit o, mennaj lan la. Li la. Kòman ou fè fè m sekrè konsa? Ou gon mennaj ou pa janm di m kòman mennaj ou an rele? Oh! Mennaj mwen an? M pral fè w wè mennaj mwen. Dat nou byen, w ap fè m sekrè konsa. Men mennaj. Sekrè. Epi w toujou konn tout afè m. Wè mennaj la? Oh, sa w gen la? Non, m pa gen non. Apa w etone? M pa gen. Ou genlè rekonèt li wi. Pa fè m sekrè, nou zanmi lontan. Se mennaj ou? Wi, e mennaj mwen. Mwen etone, fò di m wi. M p ap pran sa nan men w non, m p ap pran l. Non, m pa gen. M pa gen. Sa w gen? Oh, m pa gen anyen, m pa gen anyen. Bagay mwen byen pase, m pa gen anyen. Oh, kòman sa? Di, ou pa kapab kache. Hein? Mennaj ou. Mennaj mwen. Vwala, lòt semèn nan nou an pwosesis pou nou marye. Wè, bye. Ebyen, w ta fè m sekrè si m pa t vin ansanm avè w la. Non, ou konnen, akoz ou konnen m pa twò rete isi a. Se yon moun li la m te pase wè l ki fè m rankontre avè w la epi m byen kontan wè w, cheri, mwen anfòm. Sa w gen la? Oh non, m pa gen anyen. M pa gen anyen. Ou gon bagay w ap kache m? Non, m pa gen anyen non. Pa kache m. Ey, ban m wè ankò. Ban m yon ti gade. Toujou gon bagay w ap kache m wi. Ban m fè yon ti gade, ban m wè. Ou gon bagay w ap kache m. Foto a lwen m poko wè l non. Gade. Toujou pa kache m. Men. Men se sa ou di mennaj ou a. Oh. Ou fè m ri wi. Men se sa e mennaj mwen wi. Mennaj ou? Kisa? Se sa e mennaj mwen, wi e mennaj mwen. Bon e mennaj mwen m an pwosesis avèl pou nou marye. Wi, e Samy menm wi. Ebyen bon wap di m konsa ke bagay. Misye sa e mennaj mwen. Enben sa nap fè menm? Nou pa ka goumen pou gason non. Mwen, ou wè fanm tankou m ka goumen pou gason. Ah, e sa m ta di tou. Lanmè gason fini, pou m ta goumen pou gason. Pa fè sa non. Oh. Enben konn sa k pase? Nou pral ba l yon leson. Ou gen plan? Oh. Si m gen plan. Paske mesye sa di m li pa gen mennaj, li pa gen madanm, li pa gen pitit. Epi e mennaj mon cheri. Nou poko gen pitit non men nou pral marye, e marye nou pral marye. Nou pral marye. Ebyen genlè maryaj sa, maryaj sa pase, kasi pase an ven. E bon di m non. Kòman pou m fè pou m jwenn li? Ah ou konnen. E fi ak fi nou ye nou pa ka nan goumen pou gason. E pa vre? Nou ka jwenn yon gason. N ap ba l yon leson. Paske li ban m twòp manti, li ban m twòp manti. M bezwen m pa. N ap ba li yon leson. M pa konn si w gen kè pou fè sa, paske m bezwen l. W ap, ou konn sa w ap fè? W ap rele l. Pandan w ap rele l, epi tou w ap di l konsa, men tèl, ou pa konn jwenn avè l la? Oh wi, enben ou konn sa se randevou m te gen avè l la, epi m wè m ap. Ebyen men sa w ap fè, w ap rele l, epi tou w di l konsa w ap tann li kote w konn abitye tann li deja. Epi tou, mwen menm m pral pati yon kote. Epi kounya la pou l ka vin sou. Ou tande, pou nou ka vin avè l. Paske l di m konsa l pa gen madanm, li pa mwen m pral goumen pou gason. Dayè m gen mennaj mwen, m gen mennaj prefere m. M gen mennaj prefere m. Bon mennaj ou? Bon mennaj mwen cheri avè l m ta pral marye. Ay, avè nou pral marye. Ebyen ok cheri. Sa byen, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Hey, kòman bagay sa ye la mesye? Samy di m li pa gen mennaj, epi me kounya bon zanmi m se li k mennaj li ankò. Bon, li pral marye avè m, kòman maryaj la pral pase la? Hey! Tèt chaje papa m sezi ba. Si tout fi te panse menm jan avè m yo t ap pran yon leson. Nou gon leson pou n ba li kanmenm. Nou p ap di l anyen. Zanmi m nan di m nan l ap gen kè pou l fè l vre. Li di m li pral marye a nèg la. Èske pandan se tan l pral marye avè l lan, l ap dakò pou l kraze maryaj la? M pa ret kwè l ap dakò pou l kraze maryaj la non. Antoulèka, m ap tann li. Depi l ta fè sa vre, m ap tou pwofite manyen manm misye pou l sispann bay manti. Bon, e pa demwazèl la di m tann li la epi m ap tann li li pa janm parèt. Li pa e manti l ap ban mwen non. Li te di m li pral marye a nèg la. M pa kwè sa l di an l ap fè l vre non. Paske gason ayisyen bay manti epi fanm yo menm bay manti. M ta rele manzè wi pou m konnen kòman sa ye, si l ap vini vre. Paske l pa ka fè m rete tann li la non, m pa konn si l ap rele m. M ap swiv la pou m wè si èske l ta rele m la, m pa konnen. Alo? Oh, dat m konn ap tann ou la m pa janm wè w. M panse manti w ap ban mwen wi. M ap gade kote w ap sòti la m pa janm wè w. Ah, ou nan wout w ap vini? Ebyen ok. M ap tann ou. Oh. Bon, sa va l ap vini. Kòman w ye la kòkòt? Anfòm wi, ou menm? Ah, mwen pa sou ènmi pou gason. Oh. M ap tann ou lontan la wi. Non, ou konnen sa fè m pa t vini, m te kòmsi m t ap regle yon bagay pou manmi m anlè a, e sa fè wè m poko te vini. Lè m wè w rele m nan, kè m kase vap, m di konsa genlè w ap vini vrèman. Oh, pa vini. Di m non, w pa rele vagabon an? Non, m poko rele, kounya la m pral rele. Rele l non, rele l. Kounya m pral rele la pitit. M rele la. Alo? Samy? Kòman w ye mon amour? Anfòm? Ah, konnen m poze. Mwen m pa janm wè w ditou. Depi menm lè nou te kwaze menm kote a, m pa janm wè w ankò. Sa k pase? Ah, ben m ap tann ou menm kote ou wè nou konn chita, nou konn pale a. M ap tann ou la. Dakò cheri, byen m ap tann ou. Byen. Men ki cheri ou te avè l? Oh cheri, poukisa w fè m sipriz sa? Poukisa se la ou vin chache mwayen pou vin pale pou pale avè m? Sipriz? Cheri, ban m bizou. Non, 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 non. Oh, sa k pase menm? Non. Koko cheri. M konnen w te di konsa ou pa gen madanm, ou pa gen pitit, se sèl mwen w genyen jis ou pral marye avè m. Wi cheri, m pa gen mennaj, m pa gen madanm. Kisa w pa gen? Non, ou konnen se ou menm sèl mwen gen bebe. Oh. Sa k pase konsa menm cheri? Sa ou pa vle anbrase m cheri? Pa anbrase m. Pa. Pero poukisa bebe, poukisa? Men non. Men sa m ka fè w? Hein? Gason ayisyen nou bay manti twòp. Poukisa? Sa, ou konn gade mwen? Wi. Ou di ou pa gen madanm, ou pa gen pitit. Non. Fè m konnen ke ou pral marye avè m. Egzakteman cheri, se ou mwen menm pou marye, avè ou m pral marye. E sa k pase kounye la? Ou tande yon lòt nouvèl? Ah. m kisa w tande non, di m kisa k pase non. Hein? Ou pral konn sa k pral pase. Kòman sa cheri? Sa, sa monchè konsa. Hein? Oh mwen k rele w la pou cho pase. Men m pa konprann ou bon, bon cheri ou rele m, se ou k rele m epi ou di konsa. Ah non, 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 m pa konprann. Se ou konnen monchè ou mwen menm. Non. Sa bon kontan? Hein? Se la pou m ta wè w vre. Ah, la pou m ta wè w. Sa k pase nou la? Se pa la mwen ansanm avè w konn chita nou vin pale. Sa k pase la? La ou menm? Sa k pase la cheri? Hein? Se pase m ap pase m ap pale a demwazèl la wi. Kisa w pa fè? Kisa w di la? Bon m di w avè m li pral marye avè m, li pral pase kontra kon nou di. Se vre se la ou konn vin chita ou konn vin pale ansanm avè m? Cheri se pase m ap pase jan w wè m di la, e pase m ap pase jan w wè m di la epi manzè rele m ok. Antouka madanm cheri an ale. Pa manyen. M pral ba w yon leson. Sa k pase? Kòmanse pale non. Oh, sa k pase la? Sa k pase la? Sa k pase la? Vagabon. Vagabon. E manje m t ap manje. Ou wè jan misye ye la wi, li konn vin chita vin pale ansanm avè m. Wi, se konsa l ye. Ebyen mwen men la tou paske la m rele l wi. M tèlman bouke. Si tout fanm te menm jan kou nou gason yo t ap pran konfyans yo t ap sispann bay baton. Misye vire yon bwa. Li tounen yon bwa. Li tounen yon baton. Li pa nan rans avè m. Pa l ap fè sa ankò. Oh non, li p ap janm fè sa ankò. Ou pa di maryaj la wi. Ah, zafè maryaj la. Kounya m pral dèyè kounya son frè levanjil m bezwen kounya pou m marye avè l paske nèg sa yo twò bay nan kou. Mwen men sou kote m li te ye pa t vwè mari m. M te di w sa, m te di w li pa t vwè mari m nan. Kounya la, m kite vye valiz la atè a. L ap vin. E la l konn vin pale ansanm avè m. Ebyen ni mwen menm tou, wè se la wè m rele. Kòman sa pa t janm rankontre l? Kòman sa pa t janm rankontre w menm avè l? Ebyen e la m konn genlè jou l ba w randevou an e pa jou a l ban mwen. Men antoulèka an pran sa kòm egzanp. Oh wi pitit ou konnen kòman se fè ta nou prale nou pap ka rete. Ebyen, n a wè ankò. Pitit! Ay! Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Yann! Mesye, medam yo t ap tiye m, medam yo t ap tiye m. Gad yon seri medam malfektè. Woy, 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 woy. Bondye papa, woy. Mesye, sa m pral di la, Bondye, sa m pral di la, mesye, wo, sa m pral di, mesye. Shit, man. M gen madanm mwen, mesye, m ap ba medam yo manti di m pa gen fanm. Kounye a la, wè. Mesye, ou pa bezwen pè non, Wèlfè ki ban m madichon, wi. Wèlfè ki ban m madichon, paske misye te, chak lè se akoz m konn ap pale avèk medam yo, misye te toujou konn ap di m konsa, o wi, ak anpeche medam yo a kraze m, medam yo a bat mwen, wè. M ap jwenn a misye kanmenm, man. M ap jwenn a misye kanmenm, brother. Men, a vrè di, e, nan sans sa, misye gen rezon. Shit, man. Brile m la, bagay yo ap brile m, man, bagay yo ap brile m, brother. Wow. Mesye, bon, madichon, men gade koze, men. Damn, mesye, je m fin pete, mesye, je m fin pete. Oh! Shit, man. Wow. Gade. Damn. Mesye. Ouh, lè kraze malgre. Malgre m fin pran bwa sa yo, mesye, tèt mwen kase konsa, m mal, m mal, m kraze konsa, mesye, a m pa ka pale. Gad yon seri medam mechan, mesye, fè fi wouj la, li pouse m, prap, m vole, makak, m kouri, makak. Gad yon kaka, mesye. Se Wèlfè ki ban m madichon, mesye. Antouka, mesye, se te yon pawòl li mouri, Ayisyen gen kè twòp. M pa mouri la. Sou do nè. Do nè m kraze. Yow! Chè.